what up? Yo, yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Hey, you already know, man. Sa k gen, m sot pou mwen la, nou tounen la. Rèd, rèd. Gon fanatik mwen ki t ap mande m, man, li di, yo, se de kesyon l mande m. Yonn, li di m, li te konnen, li te kwè Offset te kite ak Cardi B. Ki se vre, yo te kite, men yo te retounen. Wi, wi. Genlè manmzèl pa t okouran. M pa sonje si yon fanmi a. Li pa t okouran. Ou konprann? E l di m konsa, oh, apa m wè Cardi B gwo vant. Moun yo yon ti jan confused tou. Fò di, yo te kite, yo tounen. Fò di fanatik yo tou. E moun sa yo gen sistèm sa tou. Yo fin di yo separe, yo pral lajistis, apre sa yo rete konsa, frè m, y ap fè lanmou sou, y ap fè kò grenn san rann kont, frè m. Yeah, yo te rete vre. Manmzèl te gentan mete bay papye divòs li an ane apre. E manmzèl Offset kòm ti flannè veye pandan Cardi B t ap jwe, epi misye moute sèn nan avèk pil flè, met ajenou. Misye genlè bon vòlè a, eh. Bagay pliryèl la, wi, Cardi B pran l apre sa, men, ou konprann? Ben, m dakò anè, men, ti nèg ap jere madanm ni, men. Li pa kite vye bagay deyò ap kraze relasyon. Fwa sa la, manmzèl mete papye divòs li pou tout bon. E gon ti foto ki soti la, m wè ki vrèman enteresan. Si w bezwen al sou kamera konpitè a, men. E sa e, wè sa yo menm, sa e pitit yo, ti gason yo ki gen 2 zan, 2 zan edmi kounye a. Avèk yon ti blòk nan men, yon ti bagay, yon ti trè lou. E la m te vle ale avè w. Wè chak ti grenn sa reprezante 10 000 dola. So misye gen kenpòt 40 000 dola bò zòrèy li la. Bò zòrèy li la. 40 000 dola misye poste, epi Offset ki te pran ti videyo sa, non, foto a, misye poste l, epi yo tou, bon, moun sa yo p ap manke anyen, depi w mete yon bagay, depi celebrity sa fè yon bagay, yo poste l. People Magazine says, men sa, Offset is spending some quality time with his son amid split from wife Cardi B. Di sa e te Offset ki t ap relax li, ou konprann, yon ti tan avèk pitit li pandan tout rimè k ap sikile ke yo pral fè divòs. E ki se on Tuesday. Foto sa pran on Tuesday, August 6. The rapper, 32, shared a picture on his Instagram story of his son, Wave, Set, 2.5, holding stacks of cash up to his ear. Madi ki te 6 la, rapè a ki moutre yon ti foto pitit li nan Instagram, e non pitit li ki se Son, li gen 2 zan edmi, ki te kenbe yon stack, anpil lajan bò zòrèy li. Alèz, l ap fè telefòn, wè. Se pitit, se papa, a vre? Tel père, tel fils. Konsa li ye, tel père, tel fils. A wè, di, the post comes less than a week after Cardi B, 31, filed for divorce from the Kodak Yellow rapper on July 31st after 6 years of marriage. A representative for the rap singer confirmed to People on August 1st. Ok. Yo confirm ke Cardi B mete divòs papye l pou Offset depi le 31 jiyè. Yo depanse, yo, Offset. Offset gen lè pa ladan l non, man. Offset gen lè Offset gen bagay tout bon. Manmzèl depoze papye a, papye divòs la. Men kounye a la, divòs yo pa fèt konsa, fò y al jije sou li tou. Fò y al jije. Pa vrèman jije non, fò y al devan yon jij. Wi, men kisa ki rete la kounye a la? Bon, gen lè ap tann bagay jij yo, e manmzèl ap fè misye peye child support tou, yo di. Sa vle di bay timoun yo? Yeah, fò l peye kòb le mwa pou timoun yo. Men Cardi B gen kòb, men sa Cardi B ap. Espri l fè, wi, men. Espri. Yeah, gen lè. Men fanm, ou konn fanm de nati konsa tou. Kòb li se pou l manje, kòb li pou l sere, pa misye. Non, kòb li pou l gade, pou l ap gade, oh, gade. Yeah, pa misye a pou l depanse, wè. Pa misye a pou l depanse. E di Cardi B. Ou kwè manzè gen plis kòb ke misye tou? Manmzèl? Non. Manzè gen plis kòb ke. Non, monchè, sa w ap di la, Migos go, that Migos la, men. Manmzèl avè l ap fè ti hit, men. Ou fou, men. Nèg sa yo lou. Menm lè nan gwoup yo te ye, men nèg sa yo gen plis, misye gen plis kòb. Wi, m konn misye gen anpil kòb, men. Non, misye gen plis kòb. Cardi B se fanm ki fè kòb. Non, li fè anpil. Non, misye fè envestisman tou. Misye pa sòt, non. Misye envesti, wi. Yeah, misye envesti, misye gen anpil bagay l ap fè tou, men. E ti nouvèl la, la ankò, di Cardi B divorce filing wasn't an easy decision. Men, sa e technical. Cardi B desizyon sa pa t vrèman fasil pou li, men li fè l. Cardi B, who also revealed on August 1st that she is currently pregnant and expecting her third child, is seeking primary custody of Wave and their daughter Kulture Kiari 6, the New York Post, page 6 was reported. August, premye out, e Cardi B te an menm tan te revele ke li te gwo vant tou. Wi, wi. Epi, yeah, evidaman, m te wè post sa sou Instagram tou. Yeah, epi manmzèl ap chache primary custody, yonn nan main paran yo, li pa vle, li vle, ou konprann, li vle jwenn timoun yo pou li. Pou li, yo ka ale. Enben, l ap jere koze l, l ap jere voye bay timoun yo. Yo ka al fè. Depi nan kòmansman, te gentan wè timoun yo pa t ap janm ka jwenn papa. Bon, wè, li, wè fanm sa yo, men. Wè, ou la, li vle timoun yo ret avè l. Yo ka al wè Offset tou, wi, men avè l, se li ki prensipal paran timoun yo. So, the soon-to-be mom of three announced her pregnancy news on Instagram just hours after the divorce news broke. E li te moutre pregnancy, li te bay nouvèl pregnancy a nan Instagram, e 3 zèdtan avan ke rumeur divorce la te online, la, te pran lari. Epi, with every ending comes a new beginning. Chak lè yon bagay fini, gon bagay ki kòmanse. Konprann? Li pral gon lòt nèg, e konsa bagay yo ye. On nèg ale, on nèg antre. Ah, monchè, bon, fanm nan bòs menm. Oh, sa bay la, gen nèg k ap pran l konsa, e mwen. Antouka. Cardi B, I am so grateful to have shared this season with you. You have brought me more love, more life, and most of all, renewed my power. She wrote to her baby on the way in the caption. Oh, fò di, li di, oh, e ti bebe a, fè l santi l alive, fè l santi l vivan. Ok. Konprann? Li santi anpil love, anpil lanmou t pral vin jwenn li, te make nan Instagram, djòlè. C'est la vie. E bon ti dlo, e ba l yo ba l pote l, wi, man. E ba l yo ba l. Fanm sa, man, kòman tèt yo konsa, man? E pa ba yo ba yo pote timoun nan, man. Timoun nan, man, yo gentan panse pou yo. Selfish, wi. Konn sa selfish la ye? Non. Tout pou yo. Tout pou yo. Wi. Yo ba moun nan kenbe, yo lage yon ti bagay anndan pou pote pou. Adje, mesye. Men le jou gason ka pot pitit yo, men fanm yo mele. Fanm yo p ap kanpe sou anyen. Kòm sa enposib, medam yo pa t ap kanpe sou anyen. Hey yo, another source exclusively told People that filing for divorce again wasn't an easy decision for the rapper. She has two kids already, is pregnant, and is also a working mom. She had loved to have a great marriage too, but she needs to end it. Ke yo ripòte ke Cardi B e divòs sa e pa yon bagay ki te fasil pou li fè. Wi, menm chèf la, ou konprann, menm ti bagay la, li ta renmen ret marye, ou konprann, espesyalman li pregnant, li gwo vant, men li pa, ou konprann, e maryaj la sipoze rive nan bout li. Fò, y ap met fen nan sa. Offset si l ap frape fanm deyò a tou, man. Offset la fè koze, patnè. Tire, tire sann li ye tou, man. Wè, men la kote l poste foto a, wè la, sa e la l te wote l, New York, wi, ben baby bump la, man. Ay, ay, tout de wouj, wi, man. Cardi. Offset la kite, Offset la kite fanm sa ale, monchè. Offset, l ap pase l yon bagay ankò. Zweng. Wi, l ap moute, wi, voup. E, additionally, the insider note that people close to Cardi B support the decision to end the marriage. Moun ki pre antouraj Cardi B yo sipòte divòs sa. Ah, Offset gen lè voye kaka. Yo sipòte l, wi, wi. Yo sipòte l. Depi yo di yo sipòte l, yo konn misye deyò a t ap vire moute, ou konprann, ap fè tèt Cardi B. Wi, yo prepare pou li. Tout se pa t vle wè misye. Y ap fè, yeah, yo ka pa vle wè l. Y ap fè tan, misye genlè t ap fè tansyon fanm nan monte, man. Y ap fè tansyon l monte, ou konprann. Frape fanm adwat agoch. Yeah. Se moun yo ki ki dwe al met plis ti magi, ti lwil. Ou la, ou la, ou la, ou la. Yo ogmante. Y ap fè tèt, y ap fè tèt Cardi B. Pou sa antouraj, sa, kòman m ta pale fransè a? Qu'est-ce que ça regarde? Sa pa fout regade non, man. Ça ne te regarde pas. Konprann? Epi, it's a long time coming. Yo di w, ah, sa te la pou l te rive deja. They added. Yo mete. Yo ajoute. Sa te la pou l te rive deja. It's not just one issue. Oh, se pa yon sèl rezon ki fè sa. Ki fè. Gen plizyè rezon. Men yon lòt rezon. She matured a lot. Ah, manmzèl gen anpil matirite kounya. Sa vle di, bay timoun ki t ap fèt. Kounya te gen foli matirite. Li di she matured a lot kounya sou l pa ka kenbe. De ki matirite l ap pale menm? Bon, li pa ka nan jwèt timoun ankò, m pa konnen. E konsa yo bay. Ki laj Cardi B? Non, lè yo di w matured la, sa vle di pa nan, ou konprann? Si w ap. Men ki lè ki avè la Cardi B ap fè koze menm? Non, matured la, e pa konsa yo gade l non. Kòmsi yo pa ka nan jwèt timoun, li pa gade nan laj non, yo pa pale de laj. Wi. Konprann? Yo Non, m konnen, m konnen pa gen laj, men w ap gade Cardi B avan l la k ap fè koze, k ap sekwe dèyè l, k ap bay. Ah, ou la, ou la, ou la, ou la. Ou wè li? On ti stupè l te, on stupè. Ah, monchè, men. Nou p ap bay fanm frap, but hey. E pa frap, men oh. Ah monchè, ba yo sou tout rezo. Wi, son, ah, bon, ok, ou la, stupè l te. Kounya la, ou gentan vle kidnape nèg la, ou konprann, pou nèg la fè on ti pa chat, man. Ou wè li? Epi nèg la, ou ka wè misye se on nèg ki renmen pitit li, li toujou ap, ou konprann? Wi, evidaman, klè, misye renmen fanmi li tou. M pa janm wè misye, bon, m pa konn si se an piblik. Gen tout pwoblèm, men pa gen pwoblèm. Bon, m pa konn. Yo t ap gentan mete l nan nouvèl la la tou. M pa konnen si e fake y ap fake li nan piblik. Li t ap gentan di l. Se premye, wi, si e prèt, si e tèt li yo t ap pran, yo t ap pran, jan yo t ap pral pran tèt li a, e premye pwoblèm li t ap pral met devan, e pwoblèm timoun. Li t ap pral di yo, li pa pral met se timoun yo, bay, timoun yo ap soufri, yo pa jwenn lanmou papa. Wi, non, misye kòrèk. M wè misye nan Instagram, misye gen lanmou pitit li. Menm Cardi menm, yo fè yon bèl mizik tou. E de moun. Yo t ap fè yon reyaksyon sou mizik sa. Bèl mizik. Jalouzi a? Yeah. Mizik sa se yon gwo bon ti. Bèl vibe. Nou ka bay moun yo pou yon ti enjoy, yon ti bagay. Yeah, yon gwo vibe mizik sa ye. Yeah, yeah, yeah. Epi, she knows exactly what she wants in her life to look like. Oh, oh. Cardi B konnen egzakteman kòman l vle vi l sanble. So, Offset pa sanble l ankò. Men kaka. She's super focused on her kids and work. Fanm nan focus sou travay li avèk pitit li kounya. Li pa nan bagay Offset ankò. Offset. E ke Offset al fè koze lòt kote. Al fè, despite issues between the former couple leading to them dissolving their union, the source maintained they are still friendly and will co-parent. E di menm lè sitiyasyon yo desann pa menm jan ankò, yo pa menm nòmal ankò, but yo toujou an union, yo kenbe union yo, epi yo still zanmi youn a lòt, ou pa konprann? E sa pa ba yo pwoblèm pou yo ka co-parent. Pou yo paran. Wi, yo toujou pale, kòman timoun yo ye, ba yo. Èske sa nan kilti ayisyèn nan tou? E, lè yon nèg kite yon fanm, menm lè baby manman l, lè l bezwen yon bagay li pran. Lè l bezwen yon bagay li pran. Oh, e konsa ba yo ye, wi. Nan kilti ayisyen an, nan kilti amerikèn nan. Ou gen non, e fatige fè m konprann. Ba konnen, non, men kilti amerikèn nan rèd, man. Gen sistèm sa yo, wi, gen. Si w gon fanm, man, amerikèn, li gen baby daddy, man, fò w veye l, man. Fò w veye l. Lè nèg la pot ti kòb pou timoun nan, man. Yo. Li ka tou pase yon zizwèl. L ap pase ba, l ap pase ba zòflèk, wi, man. Ya, m viv paske m viv li deja. M pa konn si tout konsa, men m viv sa deja. Bon, m pa t konn si l nan kilti ayisyen an, men nan kilti. M pa di l ladan non, men m viv li deja. Oh, bon, li nan kilti amerikèn nan rèd. Antouka. E, bon, e poutèt sa amerikèn nan di w side niggas, ou konprann, nèg sou kote yo. Gen nèg yo, nèg sou kote. Nèg sou kote a ka baby daddy a tou, ou konprann. Ok, ok. E, apre sa, Offset has always been supportive of Cardi and their family and additional source added. Li di, oh, hey, Offset te toujou sipòte Cardi B a tout fanmi l, tout bagay, ou konprann. Misye pa yon move nèg. Non, men nan sans sa l pa. Misye pa yon move nèg. Epi tou nèg ki trè cool tou, wi. Yeah, misye cool. M konn misye. E pa yon nèg ki twò bay ti bagay drip li fè, ti jwe, fè ti mizik li. Yeah, m pa wè misye nan afè. Li gen dwa renmen ti fanm li tou, aprè sa. Yeah, menm si sa, epi Quavo plis anlè ke misye. Yeah, misye anlè. Misye anlè. Kòm lòt patnè a, rest in peace, but. Yeah, Quavo anlè, Quavo anlè. Misye pa janm nan anyen. Wi. E si l non bagay, misye gen ase respè pou l pa t fè l devan fanm. But, jan w di w la, pafwa. Ebyen, konsa, ebyen, Nèg la gran superstar, man. Ou pa janm konnen, man. Se tchu tchu tchu, man. Yeah. Antouka, fanatik la te mande a, yes, Cardi B, e pou le moman, gen divòs an plas, daprè nouvèl, divòs an plas, yo ta sipoze nan wout pou yo divòse, e Cardi B menm, li gwo vant, and expecte, l ap expecte, she's expecting, li ap expecte yon timoun, li gwo vant, vant lan deja parèt, ti boul ba li, ou konprann? Antouka, fanatik yo, nou konn sa li ye deja. Kite kòmantè, e di kisa w panse de reyaksyon sa, èske w ta renmen de moun sa yo separe, kisa k ka pèmèt sa tou. Ba, vin bay ide pa w, e la nou ye. Bay ide pa w, man. E kite, e pataje, like videyo a, swiv nou sou Instagram, TikTok, Young Jack TV, epi nou konn sa li ye deja. Man, you already know, it's the gang. Ciao.